mesye, nouvèl la fèk tonbe, Cyprien jwenn liberasyon l pou l kontinye al viv avèk madanm li. Selon sa lapolis fè konnen, madanm nan pa t janm yon amerikèn, se yon dominikèn. So guys, sorry for this video that I share. This man that everyone is speaking and we thought his wife said she is American and he gave the story he was in the US, he got deported. And the wife who has five children, the way they're living, the lifestyle is so harsh. So people started feeling sorry for them. And when the wife, every questions they ask the wife, she doesn't answer, and he is the one that answering. So that answered. So the lady in the background, I mean the lady who was interviewed them, she said to the wife, "You can speak in English." And the husband said, "No, Haitian Creole first. Haitian Creole first." Those people are real comedian. So apparently, the wife and the husband decided to play these games. This woman, first of all, the wife is Dominican, the man is Haitian. Well, Dominican and Haitian, I guess you have love between you and you are two comedians people. Even you fighting, but you have the true love between you. Good sense of. So the wife, they came together to that lady who is interviewing them. I'm gonna put the video, but it's in Haitian Creole. I'm just translating for you, telling you the story, because you will not be able to understand. The wife, the lady, her name is Marie. She has a YouTube show. She goes in different cities in Haiti to help people who are in need. So when she find this family, they asking for help. I mean, the child is asking Mary for help, and Mary asking to see the. She said, "I don't have an issue to help you, but I need to meet your parents." So when she met the parents, she find four more children, and the wife is looking rough. The husband is looking rough, and the wife act like she cannot talk. The husband is acting like he is the one who is in charge. And he said he was in the US, he got deported. So a lot of Haitians started to contact the Haitian police and the American. That is a crazy story. The American embassy. So the Haitian police came to arrest the Haitian man. So he take his wife passport. She's Dominican, and they do research. They find out that the lady is not American. She's a Dominican lady. She can't even speak English. So the husband can speak English. The husband even said he wanted to sue Murray, which is the interviewer, for defamation because she accused him without proof. But again, he cannot do that because he is the one who was saying all this story that I can't believe it. I really can't believe it. He is the one that created this story saying that he from the US, he got deported, and he went back to Haiti. He had a Haitian wife, he divorced her, he has all the kids. Now he went, he started dating her since she, this lady, this Dominican lady, since she was 16. They got married. He went to ask, now he said he went to ask for visa for the kids at the US embassy. They didn't give it to him. Like God said, test every spirit. We have to, because the devil is a liar. But he is a good actor and she's a great actress. Good, great actors and great actress. Because the way that lady act, she seemed like she's in a domestic violence situation. She act like she cannot even speak. She's looking at the man, and the man is the one that's speaking. Wow. Case closed. That lady, she from DR. That man, this man is from Haiti. So they are in the same Hispaniola island. They decided to make a lot of babies, Haitian, Dominican, they having the love between them. Don't call US embassy, only if you have a visa for them to come to the United States. They are fully happy the way they live. Leave them alone. God bless you. Medam, mesye, nouvèl la fèk tonbe, Cyprien jwenn liberasyon l pou l kontinye al viv avèk madanm li. Selon sa lapolis fè konnen, madanm nan pa t janm yon amerikèn, se yon dominikèn li ye. Yon enfòmasyon ki fè anpil moun sezi, yo pa konprann dosye a. Ebyen nan videyo sa nou pral konprann se yon montaj Cyprien avèk madanm li monte, etandone ke yo konnen Ayisyen sansib pou etranje, yo monte fim nan konsa yon fason pou yo jwenn plis èd, malerezman bagay la mal pase. Pou ou menm ki pa konprann dosye a, se yon aksyon ki pase nan komin Kenskòf. Dam sa n ap gade sou ekran an li rele Marie. Marie se travay li sa, chèche moun ki nan bezwen, fè videyo avèk yo, poze yo kèk kesyon, epi ba yo kèk ti monnen pou jere pwoblèm yo. Marie gen yon paj YouTube ki rele Life in Haiti with Mary, ki vle di Lavi an Ayiti avèk Marie. Ebyen yon bon jou, Marie te pral rankontre yon timoun nan lari k ap mande. Li poze timoun nan kesyon kote paran l. Marie di timoun nan mwen vle ede w men fòk mwen wè paran w. Se konsa timoun nan te montre Marie kote l rete vrèman. Li pran randevou avèk paran yo pou l vin fè yon antrevi avèk yo, piske se modèl kontni sa yo li poste sou YouTube. Ebyen lè Marie rive nan kay la medam mesye, li te kòmanse poze moun yo kèk kesyon. Moun yo te yon ti jan pa ka antann yo pou yo reponn. Lè pou dam nan reponn kesyon, se mesye a ki pran lapawòl. Well, how are you? Ou la. Si gen pa vle pale. Si ou vle pale anglè tou, ou kapab. Tande? E m ap di w tou. Eskize, sorry. Ok, non. Ok, son moun ki yon ti jan pè. Lè ke m nan lari pou m pale anglè avèk nenpòt moun, pa panse ke se depòte ke m ye. No, no, but let me tell you. Sorry, sorry, ok. No, no. I'm gonna present my, sa. Ok, tann, m vini. Se depi la pou nou te sispèk Cyprien li pa vle dam nan pale anglè, li egzije se kreyòl pou dam nan pale. Pa vle pale anglè? Non, paske m tou mete Ayiti avan tou. Ayiti avan tou, Ayiti avan tou, Ayiti avan tou. Ok. Donk se depi la medam mesye Cyprien gon bagay l ap kache. Ebyen lè Marie poze Cyprien kesyon, misye fè konnen li rele John Cyprien, li se yon depòte. Depi nan ti laj piti li kite Ayiti li rantre Ozetazini. Misye di li te kòmanse adapte l nan peyi a jouk li rive marye avèk yon dam ayisyèn. Li gen 3 pitit avèk madan marye. Ebyen menm pandan misye marye a li vin rankontre avèk amerikèn sa, yonn tonbe damou lòt, sa fè ke Cyprien vin gen yon madan marye ayisyèn avèk yon menaj amerikèn. Amerikèn nan rele Louise Barrette. Sa se selon sa Cyprien avèk madanm li rakonte nan mikwo Marie. Ebyen aprè yon ti tan misye fè konnen gouvènman ameriken an vin depòte l, yo voye l Ayiti. Nan lane 2000, Louise te pral fè tout sa l konnen, li kite Lèzetazini san paran l pa konnen, li debake Ayiti pou l vin wè menaj li John Cyprien. Oh waw! Cyprien tèlman byen fè bagay la. Selon sa yo rakonte, nan lane 2000, Louise te gen sèlman 16 an sou tèt li. Nan moman ke n ap pale la, Louise ta va gen 42 zan sou tèt. Ebyen Marie te pral kontinye poze yo kesyon, li di avan l ede yo fò l konprann kèk bagay. Marie mande misye poukisa l pa kite madanm lan antre Ozetazini pou l al nan peyi l. Repons misye yo pa klè, lè yo poze madanm nan kesyon menm se tankou s on bèbè. Kite l pale lang li vle. Ou pa vle pale anglè? Non, paske m tou mete Ayiti avan tou. Ayiti avan tou, Ayiti avan tou. Marie oblije di l si w pa ka pale kreyòl ou mèt reponn an anglè. Tonton Cyprien gentan pran devan li di non Ayiti avan tou, pale kreyòl, pale kreyòl non. Ebyen finalman medam mesye bagay la te pral pete lobo. Lè Marie lage videyo sa sou YouTube li anpil moun te pral wè l. Moun yo di se yon enjistis pou yon nèg kenbe yon dam nan mizè sa, yon amerikèn ankò. Li mande w pou l ale ou pa vle l ale. Gade ki kote w ba l dòmi avèk yon ekip timoun. Moun yo di non nan ka sa fòk lapolis di yon mo. Ebyen se konsa medam mesye lapolis te pral debake lakay Cyprien. Yo mare Cyprien kou krab. Kòmkwa Cyprien se yon kidnapè li kidnape yon amerikèn pandan 26 lane. Ebyen nou pral sezi tande jodi a aprè tout ankèt lapolis mennen, yo jwenn ke dam nan pat janm yon amerikèn. Cyprien rale yon paspò ak tout viza dominiken l ladan l li montre polisye yo. Li di madanm li se yon dominikèn li ye pa gen anyen pou wè avèk amerikèn. O Letènèl, gade mizè n ap pase nan peyi nou. Gade vye Cyprien k ap pase tout yon pèp. nan betiz. Sa k pi rèd la, misye gen kèk bon mo anglè sou li, dam nan menm li pa vle dam nan pale, sanble madanm nan pa gen twòp anglè. A chak fwa yo envite dam nan pale, misye pase devan. Cyprien menm deklare li t al anbasad amerikèn pou l t al mande papye pou timoun yo, ta sanble selon sa l di anbasad la pa t janm reponn li. M tande nou di Cyprien ak madanm li se de moun fou, n ap gentan konnen. Se pase y al eseye pase sou mare avèk yon fo istwa. Yo konnen Ayisyen sansib pou etranje, yo vini avèk pawòl la yon fason pou jwenn ase èd. Men yo pa t janm met nan tèt yo bagay la te pral vire konsa. Se sa k fè misye t ap fè demach pou l sove. Malerezman, lapolis gentan rive sou misye. Donk nou ka konprann se de aksyonè ki rete ansanm. E nou pa konn kòman yo fè rive la si se pa kèk aksyon yo fè. Selon mwen menm m twouve lapolis relache misye twò vit. Fòk yo te konnen plis sou misye. Epi tou timoun yo pa ka ap viv nan eta sa. Gade ki kote misye ap fè moun yo dòmi. Misye tèlman konn sa l ap fè a medam mesye, depi davans li di l ap fè Marie pran prizon pou difamasyon. Erezman se videyo Marie te fè li gen tout koze yo se li menm avèk madanm li ki t ap bay yo. Donk Marie pa defòme e ni l pa kreye anyen. Antouka medam mesye Cyprien avèk madanm li pran nou nan pwason davril.